M te tcheke w anba, m t al kote w anba, m pa jwenn ou. Wi, se sa yo di m, ki sa k fè m vin kote w la, yo di yo te tcheke m, ou t al kote m. Lè granmoun vin kote w, ou pa konn pou kisa. Si w pa gen pou ba w, la gen pou di w. Non, mwen, wi. Ki sa k fè m vin kote w la? E wi, se pou rezon ou konnen. E pitit m nan lòt bò a, m te bezwen pale avè li. Ah, ou te bezwen pale ansanm avè l? Wi. Oh, ou konnen moun lòt bò a, moun Etazini, se lè sa yo travay. Konn si se. E m ta kite mesaj pou li. Si m rele la, m pa vin kounye a, se on vwa m ta fè w kite pou li. On vwa? Wi. E menm jan, ou konnen lontan e kasèt nou konn pran, nou fè kasèt nou voye bay moun yo lòt bò a. Wi, wi, sa se sou WhatsApp m ap fè w kite, se pa. Ah, WhatsApp. Ok. Wi. E men tcheke li nan pou Wi. Pou papa w. Ou mèt pale, kenbe telefòn nan fason. Ou mèt pale. Alo? Non, Ton Milo. Ou pa bezwen di alo. Ou pa bezwen di alo, se sèlman. Men bon sa, bon sa fè n ap pale pou m pa di. Monchè. Non, se sèlman vwa w ap kite pou li. Ou pa konprann sa m di w la? Ou pa bezwen di alo. Men kounya la nou menm jan nou eklere nèt. E m ap se yon vwa m ap kite pou li. E pale m ap pale avè l. Hein? Kounya ou di m non, e pa sa m vle. Non, sèlman w ap salye. W ap mande kòman l ye. Sèlman sa. Ou konprann? Ou pa bezwen di alo. Voye vwa. Non, ou kenbe tèt anba. Konsa ou kenbe, se la, la mikwo a, se la ou kenbe. Pitit fi wè kòman ou ye, kòman ou ye menm? Li pa reponn non, Ton Milou. Ou mèt pale. Oh, li pa sou telefòn nan. Ou kite pou li, lè li vin l ap fè w repons. Non, oh, ok. Ou mèt pale, di tout sa w gen pou, ban m anile sa. Ou mèt di tout sa w gen pou di, wi. Wi. Kounya, ou mèt pale, di sa, talè. Di tout sa w gen pou di, apre sa m ap voye ale. Ah, ebyen, ok. Ou mèt pale. Wi. E pitit fi mwen, kòman ou ye? Kòman pase moman yo menm? M pa janm tande ou menm non. Hein? E bon, konnen se ou m genyen, se ou m genyen, m pa janm tande ou. Hein? Bon, kounya la, E m bezwen pale yon bagay ansanm avè ou. E fò m esplike ou e kijan bagay yo ye. Konprann? E sa k ap pase ann Ayiti la, e konnen w pa konnen, m konnen w ka pran nouvèl yo. Wè. E bagay yo pa bon menm, bagay yo pa bon menm, menm. Gad mesye. Telefòn sou dichaj, 15% telefòn nan ye. E kounya granmoun nan pran li vire la li pale. Ou pa konnen vwazen an ki te rete bò lakay la. Hein? E se pa de jwe rache yo bezwen rache w, hein? E yo di w konsa, e mwen menm k ap vole sou do kay ou chak swa. E ou te gentan konnen papa w pa moun sa yo. Wi. Papa w pa moun sa yo. Monchè, kote m ye a m pa alèz menm, m pa alèz menm. Bagay sa fò w retire wi, fò w retire wi la. Ya, m ap tounen, m ap tounen andeyò wi. Se konnen moun yo pa konnen kiyès m ye, moun yo pa janm konnen kiyès m ye. E monchè, m poko fin pale non. Pandan m ap pale konsa, m wè telefòn nan ban m yon sin. Mwen li fèmen. Yon ti kòb m ta bay mande, epi tou mwen m pa gentan mande li non, m pa konnen. Ou poko pale menm? E m pale wi, men m potko fin pale wi. Dichaj wi, paske 15% li te se sa. M pa t di w sa, m di w, li di dichaj, se sa k fè m te di w voye vwa epi pou m ka voye ale, m pa panse si w t ap anpil pale. E kòman li dichaj la? Sa vle di. Ah! Ah, monchè, m pa pito, m pa renmen sa menm non. Genlè pito san ba m ale, m pito peye moun yo. Dat m wè w vire la, ou fè nenpòt inèdtan dèyè a la, m panse w gentan fini wi. Ba, monchè, m poko fini non, menm yon ti kòb m ta bay mande, epi tan, wi, e m wè telefòn nan pa li, m wè li fèmen, li pa limen ankò. M pa gentan mande li kòb la non. Anben, chaje pou m ta chaje wi. Ay. Chaje jodi a m bezwen pale avèk, m te bezwen voye mesaj la wi. Ah. Monchè, genlè se peye m pral peye anba la pou m fè moun yo, m fè moun yo. Sanble e telefòn pou achte, Ton Milo. Ou pale twòp. Telefòn pou achte. Oh. E monchè, se pa telefòn nan bagay sa w pa ka, se pa telefòn m pa t genyen non. Se vòlè yo vòlè telefòn nan wi. Ton Milo. Non pa ka, non monchè, w pa ka di mwen bagay sa. Hein? Mbe, wi. Achte, achte yon telefòn. Ebyen, mèsi pou derespektan, tande. Ebyen, mèsi, tande, frè. E m pa fin mande w ankò, tande. Ya. Pa vin fè m derespektan pou yon telefòn. Ha! Se telefòn ou gen nan men w. E m poko menm fin pale non. E m chaje bagay pou m di, m poko menm fin pale non. Petèt si m fè 15 minit ap pale wi. Aha.